Nou, videyo a te koupe, nou retounen ankò. Nou limen dife nou pou ke nou kapab mete lwil pou nou al fri akra nou an. Sa se pat akra nou an la ki fin deja prè. Avèk tout sa nou te montre yo talè an, nou t ap blende yo. Sa se yon ti lechuga, yon ti leti pou nou mete sou kote li, pou nou dekore li. Nou vide li nan yon asyèt pou ke li kapab sòti pi byen. Paske se a kouto nou pral pran, si se nan bòl la nou bagay li, l ap mal pou sòti. L ap mal pou pran a kouto a, nou mete li nan yon asyèt ki plat. Ok, la nou mete li nan yon lwil ki pa twò cho, ni ki pa twò frèt tou. Nou mete li nan yon nivo pou ke li pa ni brile, ni pou lwil pa antre anndan l. Ok. Apre sa, nou genyen mayonèz, nou genyen sòs tomat, nou genyen yon ti sazon likido. Nou pral fè yon ti melanj tou piti la pou nou ka fè yon ti sòs. Sa se yon ti dlo vyann poul bouyi. Nou mete yon ti priz farin, apre sa nou pral fè melanj yo la pou nou fè yon bon ti sòs byen tache pou nou ka manje avèk akra.